la, so nou pral rive sou Alix la, JC tou Bichal. Bagay. Yo, atis la, sa gen la, man? Oh, a gen la, CJ. Nou poze la, man. Monchè, monchè, m wè yon pakèt travay k ap fèt la, man. M wè bagay serye, ou konprann sa m vle di w lan. Men jan m wè la, m wè an tenue de travail. Men sa k pase, men, di m non, men, konbyen tan nou pran, men, nou kreye tout bagay sa yo, paske kolonn sa yo di anpil, men, yo anpil, sa k cho, men, di m non. Monchè, an premyèman, nou di bonswa a tout moun k ap gade nou e tout moun k ap swiv ti videyo sa. Enpòtan, enpòtan. E nou pa bliye ankò, non pa nou se Alix. Bon, pou m byen di w, premyèman, m ap di pou m reyisi travay sa yo, ankò, se fanatik m yo ki ban m plis fòs pou m travay. E sa k fè chak jou m ap toujou di fanatik mwen yo ke m renmen yo. Anpil love. E CJ Production, pou m fè travay sa, sa w wè la, nou reyisi sa nan 17 jou. 17 jou? E lè w gade, w mèt gade pou w wè. Non, gen bagay, gen bagay, gen bagay. W ap gade longè kolonn yo. Gen bagay. E la, w ap gade toujou. La se kote y ap fouye yo. Ok. E sa, se yon pwojè ki fenk debake nan Puerto Plata. Ok. La nou genyen, n ap fè 17, e n ap fè 7 edifis a 7 plant, 7 etaj. E nou menm, jiska nos jours, nou la toujou, n ap travay ansanm avèk yon enjenyè, nou gen yon moun sou tèt nou. Sa vle di, se pa nou menm ki chèf. Men se ou menm ki mayèt la kanmenm. Se nou menm ki dezyèm. Sa vle di nou aprè lòt gran chèf la. Ok, ok. N ap travay. Sa vle di, e tout ou menm Ayisyen k ap gade videyo sa, travay sa yo, lè w gade sa konsa, se lakay nou. Nou te ka rann yo lakay nou, men nou pa jwenn chans ke pou nou remèt yo lakay nou, paske vòlè, bandi, pa ban nou chans ankò, malfektè ankò. Paske peyi a vin gangsterize nèt. Peyi a vin twò di. Se sa k fè ke nou oblije vin envesti tout talan sa yo nan Repiblik Dominiken. Malgre yo pa vle wè nou, men kanmenm nou oblije, kanmenm fò nou fè l. E nou di yo, ou menm ki pral gade videyo sa, pa bliye pase abòne avèk chanèl sa ki se ASJC Toubichal. E ankò, nou gen ankò CJ Production. Depi nou pase nan chanèl sa yo, n ap wè anpil bagay. E m santi m kontan pou m te ansanm avè nou. Ke Bondye beni nou. Pase bòn aprèmidi. Avan tou, avan tou, paske ban m gen kèk m ta renmen di. Ou konnen pe nan moman sa la, Ayiti an difikilte, gen yon pakèt bagay. Men ki konsèy ke ou te kapab bay, sitou avèk moun k ap Bwa Kale yo, e san oubliye ti jèn yo tou menm, ki konsèy m ta renmen pou pote pou li, paske ou se yon aktè, e ou kòmsi ou se yon gwo travayè tou, gade tout travay ou, but sa vrèman enpòtan, sitou fwa ke ou ta pote yon konsèy pou jèn yo menm, sa ta vrèman enpòtan, paske m santi ti jèn yo ap swiv ou anpil, e l ap enpòtan pou pote yon bèl konsèy pou yo menm. Ki konsèy w ap pote pou jèn yo la? Bon, CJ, konsèy mwen menm mwen te kapab pote pou jèn ayisyen, pou pèp ayisyen an, an jeneral. Sa vle di, travay se yon bagay ke mwen kwè ladan l. Sa vle di pou mwen menm, premyèman nou dwe kwè nan Bondye, epi dezyèmman kwè nan travay nou. Ok. E premyèman, egzanp de Bwa Kale an Ayiti an. So, m konsyan ke gen anpil bagay k ap fèt annan peyi an Dayiti an, e sitou gang yo, peyi an, jan gang yo ap fè tout sa ki pa bon nan peyi an. So, dèfwa, nèg sa yo se pa yo k met tèt yo la kote yo ye a. E egzanp, lè nou pran lè gran, lè nou pran Ti Lapli, Izo, e nèg sa yo met la, se pa yo ki rann tèt yo kote yo ye a. Men aktyèl la, kounye a y ap peye pou kont yo. Sa vle di ou menm jèn yo k ap gade sa, konsèy mwen menm mwen te kapab ba w, si w lekòl, kontinye lekòl ou epi met objektif nan tèt ou, met pòs nan tèt ou ke ou vle reyisi. Paske ou gen twòp moun k ap swiv ou. E nan mouvman Bwa Kale a, m renmen l, men poukisa m renmen l? Tankou, se pa yon, lè m pale Bwa Kale a, se pa yon kesyon de tiye moun nan. Ou konprann sa m di w lan? Paske lè nou pran nan peyi Salvador, se yon peyi tou ki te gen anpil gang ladan l. Men Salvador li menm, lè l pran bandi sa yo, li pa tiye yo. Li mete tout nan prizon. Lè w gade nèg yo nan prizon, y ap peye konsekans yo fè. Men lè w pran, sitou w ap tiye konsa, w ap tiye inosan. W ap tiye anpil inosan, anpil inosan pral mouri nan fason sa. Mwen menm, ti konsèy mwen ka pote pou Leta ayisyen, ann sispann bay nèg yo zam, ann sispann bay timoun yo zam, ann panse a travay pito. Anpil milyonè nan peyi Dayiti, gade, wè sa, se yon gran nèg k ap fè l. Sa se yon gran nèg k ap fè l. Li pa pran lajan an, egzanp, ann nou fè yon ti mache. Ann nou fè yon ti mache, ann nou fè yon ti mache. CJ, ann nou fè yon ti mache, pase la pou wè. Ok. E, gade, sa se yon gran nèg k ap fè l. Wè, yon peyi, yon sèl moun k ap fè l. Pa gen de. Pa gen de. Ou wè? Ok, ok. Gade sa. Tout sa yo se fè ki atè pou travay. Gade byen pou wè. Men an Ayiti, nèg yo te kapab itilize teknik sa tou pou travay. Men yo gon ti pwoblèm. Ke yo p ap mete travay nan peyi a. Angi pou yo ta mete travay nan peyi a, yo oblije ap mete zam. Zam nan peyi a, bay ti jèn yo zam, bay jèn yo pou kraze peyi a. Imajine w, lè ou fin konstwi yon peyi, e lè w gade ou pran, se ou menm ankò k ap mete kay, k ap kraze. Bon, ou konn, bon, men ti konsèy m te kapab di konsa. Ankò, lè ke nou fin tiye yon bandi, byen l genyen an, m pa kwè mwayen posib pou n ap detwi l. Nou pa bezwen detwi byen an, pa detwi kay la. E, tankou lè m pran egzanp pisin Izo, bagay sa yo nou pa ka detwi yo, pa kraze yo. Pa kraze yo, bagay sa yo dwe rete byen leta. Lè w pran Vilaj de Dye, Vilaj de Dye inikman li detwi, bandi yo detwi ladan l, nou dwe mete de twa pòs polis espesyal anndan vilaj. Sa vle di lye sa yo se lye pou lapolis rekipere. Men, mesye, nou pa fin dakò tankou tiye moun, tiye moun, tiye moun, tiye moun. Mwen m pa ban nou manti mesye. Bwa kale, menm mwen m ka al Ayiti m pran nan bwa kale. Se vrè frè m. Wi, paske gon anpil inosan ki viktim. Ya, paske inosan k mouri ladan l, poukisa m ka pran nan bwa kale? M fè pi fò tan m nan Repiblik Dominiken. E, pou m byen di w, frè menm lè m al Ayiti m al fè yon paspò, m peye 9500 dola. Sa m ap di w lan se verite. M peye kòb m peye pou m fè yon paspò, anojou m pa ka jwenn paspò a. So, m pa gen chans ankò pou m te gentan fè yon kat elektoral an Ayiti. M te panse ke m te ka fè l isi an. M pa gen chans pou m te fè l. Men kanmenm, nou ap fè l. Paske gon pil Ayisyen ki ta anvi gen kat elektoral, men yo pa al Ayiti. Yo pa gen chans sa. Yo pa gen chans pou yo fè l. Mwen menm, sa m te kapab di nou, ann sispann tiye, tiye, tiye. Men ann fè bwa kale a nan yon lòt sans. Nou, dayè nou wè figi an k ap pale a, nou son mesye marye, e nou son frè levanjil, epi ankò nou se yon aktè, nou son jèn k ap panse, k ap travay pou pote, pou lajenès. Men mwen menm, pandan m ap travay pou lajenès, m pa la pou m detwi lajenès. M pa la pou m di konsa ke wi, jan nèg y ap tiye moun nan, li bon. Antouka, mesye dam, se tout sa ke m te gen avè nou. Premyèman, nou di mèsi CJ ki te deplase e ki te vin fè ti konvèsasyon sa ansanm avè nou. E nou kontan e n ap toujou pase nan show lan. Pa bliye, nou gen yon show ki pral sou pye ki se CJ Alix Show. E ap trè byento la, n ap vini avèk show sa pou nou pale un peu de la jeunesse, un peu de jèn yo, kòman nou menm nou ap dewoule an Repiblik Dominikèn. Se te yon reyèl plezi e m salye nou tout moun ki pral gade. Pa bliye pase sou chanèl sa yo ki se ASJC to be Charles epi CJ Production. M kwè n ap jwenn anpil bagay, anpil bagay. Nou p ap dekouraje. Ke Bondye beni nou. Nou menm nou di sa deja, nou kwè nan travay, n ap toujou travay. Rete pozitif. Pozitif, ke Bondye beni nou. Monchè, anpil love wi frè m nan. Anpil respè frè m. Ok, yeah. Boul love. Ok. Tankou jan nou t ap swiv la men, se yon pakèt bèl travay men. So se pa sèl aktè e ban m di nou jèn Ayiti yo. So malgre tou, malgre peyi nou pa bon men fokis kanmenm sou travay. Paske travay se kle nou. E sanzoubliye se lekòl se avni nou. Menm si peyi a vin gangsterize men n ap toujou priye Bondye pou tout bagay ka pase byen. Ciao, que Dieu vous bénisse. Bye.